Bondye. Ebyen madam Bernadette ou pral wè kiyès ki fanfan pi devan. Ok jodi a se kou pam demen se kou paw. Pa gen pwoblèm. Lavi a dwòl men. Toutan m ap di pouki se mwen ki koz lè m gade tout ti jèn m te fini lekòl avèk yo, gen sa k gentan nan gwo travay, nan gwo djòb. Epi mwen menm jiskaprezan, m kontinye ap leve chita dòmi, vin chita devan lari gade moun k ap pase. Poutan m fè tout efò avè m men pou m t on moun, moun ke m te vle ye demen an men finalman jiskaprezan m poko santi m anyen nan lavi a. Men m di Bondye mèsi kanmenm tou koz gen kale deja e pa pi bon m pi bon pase l se yon mo m ap toujou ka repete. Men m la. E m konnen yon jou m ap fè manman m plezi kanmenm, m ap retire l nan sa l ye a. M ap fè l wè redi l te redi a, li pa t redi anyen. M konnen gon Bondye nan syèl la k ap gade m e l ap koute m. Alo, bonswa. A wi nou fè sa wi. Se pou ki peyi ou te bezwen vwayaje? Wi nou fè biyè pou Meksik. Wi. Se konbyen moun silvouplè ki pral vwayaje a? 2 moun, an ok. Wi. Vwayaj la? L ap koute, li gen dwa koute antou pou 2 moun, yon 4000 dola. Wi. Nou fè rabè wi. Si w pote yon kliyan, w ap jwenn 10 pousan rabè. Wi. Ou enterese? A enben ok, m ap pran enfòmasyon. Se ki non silvouplè? E non lòt moun ki pral vwayaje a osi? Ok. Nimewo telefòn silvouplè? Dakò. Èske nou t ap renmen vwayaje nan mwa sa oubyen lòt mwa k ap vini? Mwa sa, ok. Wi. Dakò. Ebyen, m ap antre an kontak avè w sou telefòn, m esplike w tout bagay yo, kòman l ap fonksyone, ki dokiman w ap bezwen, epi ou tou vwayaje. Menm se bagay rapid nou fè. Ebyen ok, mèsi. Orevwa. Wi, Joël, m sot dakò. Ebyen, anvan nou pale, ann pran yon bagay. Ann pran yon bagay non pitit, men m wè gason an vini wi. Bonjou. Bonjou mesye. M pa konn kisa n ap pran. Ok. Ou wè sa? Sa vrèman agreyab. Servi w pandan se ou ki alonè? Tout sa mwen la bon bagay nèt. M ap pran sa, m ap pran sa, m ap pran sa osi. M ap pran sa. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò, m ap tann ou. M ap rive sou ou kounya la. Dakò. E kounya la men fòk ou planifye a ti dam nan pou nou rive devan paran yo e avan tou men fò ou konnen zanmi w ye men fò w prezante m ti dam nan tou wi men antouka frè m an pasan men e yon grenn bagay ou pral fè met gason sou ou enben prezans sou men epi fè tèt fanm nan ak pawòl epi pou tout bagay ok ok. Bon lè poze. Ou konn kiyès ki Kelly a byen. Ki kiyès ki Kelly a? M ap jere tout bagay bòlè. Tout bagay sou kontwòl. Tout bagay sou kontwòl. Bon. An pasan, an palan de prezantasyon ki m fè w fè avè l la, e Nan jou k ap vini yo, m ap fè sa, dakò? Mèt poze w. Non, m pa gen pwoblèm. M p ap lage w. M la m ap tann ou. Epi patnè m ou ye, konnen men, m p ap abandone w, dakò? M la m ap tann ou, man. Apa sa, man, m kontan wè w anpil, wi, man. Yo, mèsi, frè. Mèsi pou apèl ou, man. E wè m abiye m la, m pral sòti, man. Sa brava, man. Mwen nèg fre, yo, na 15. Yo. Antouka, frè, n ap toujou pale, man. N ap pale, gen anpil bagay pou n di, men. Yeah, pa gen pwoblèm, man. Men m pa konnen si m ap call ou oubyen kòman sa ap fèt. Non, m ap rele, m ap rele, nenpòt tan w rele m. Ebyen, ok. Pa gen pwoblèm, man. Ebyen, apa de sa, nou fin pale, nou fin pale, man, nou fin pale. Epi tout bagay sou kontwòl. Nou fin pale. Ya, anpil respè. Ya, anpil respè. Ya. Gad sa k rive Chanel. Sa k fè m toujou konseye tout jèn gason pou yo sèvi Bondye. Paske kounye a men Chanel al an afè avèk lapolis. Jiskaske kounye a la an fout gaye tèt li nan yon wout. Kounye a men l nan mawon. Sa aprann mwen anpil bagay. E sa dwe aprann tout moun ki te zanmi Chanel anpil bagay. E lapolis tande dèyè l la la, depi se bagay ki gen rapò avèk lajistis, li pa janm fini. Antouka, konsèy pa m pou ou menm ki se jèn gason, jèn fi, rete lakay Bondye, paske se la w ap jwenn repo pou kò w, pou nanm ou, epi avèk lespri w. Se tris pou Chanel. E polisye Yvon sa a ki lage dèyè Chanel la, se yon polisye depi w wè l lage dèyè w, tout tan l pa jwenn fen w, li pap bat ba. L ap pèsevere jiskaske li lage w atè. Men m ta swete Chanel gentan repanti pou nanm li pa soufri menm jan avèk kò l. Se tris. Se tris. Yo, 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 bro, sa k ap fèt? Oh, Patizan. Sa k gen la? Sa k gen la menm? Poze. M pa janm wè w non. Ah, ou konnen frè. Men, fwa dènyè nou t ap chita la, sa k pase chak lè m pase m wè w la, m wè w chita la toujou? Monchè menn, se pa mwen ki ta vle chita la. Paske, mwen te k ap viv yon vi, n ap viv men nou p ap viv li. Sa k pase menm? Men nan ka nou ka di, gras a Dye mwen m la m ap viv. Paske gen anpil lòt ki menm jan avè m, yo pa pi menm pi bon pase yo konsa. Men yo deja ale, bon, mwen m gen chans m ap viv. Men se pa yon vi ki serye. Ok, sa k pase? Ou pa chache travay, ou pa travay, di non. Monchè, e pa chache nèg pa chache. Nèg bouke chache travay. Nèg bouke chache travay. Men, vi a vin difisil akoz de, m te ka di w, pandemi an ki vin tonbe a. Sa w tande a menn, bagay yo vin pa fasil menm. Epi tou, chèche travay la tou, sa fè lontan mwen poko konnen, m pa konnen èske se poko chans pa m. Men, travay la menn, m tande nan bouch moun, m wè nan liv. Men m poko janm jwenn chans on jou pou m travay. Bro, men kòman lavi a ye menm. Lavi a se pa dekouraje, toujou ret aktif nan tout sa w ap fè, ou konprann. Jodi a la, lòt jou m pase m wè w chita la, jodi a ou pase ou chita la. Ok, e ou bezwen travay. Kounye a la, men sa w fè, ou chèche travay, ou pa janm dekouraje, ou pa janm bouke chache, ou konprann? Non, bon, lojikman, eskize m si m koupe pawòl ou, men m s on nèg, m s on vrè konbatan. Paske imajine w menm, pafwa, m konn kouche m anvi dòmi je m ouvri, m anvi dòmi men akoz si m te ka dòmi je ouvri m t ap dòmi. Men m tèlman panse, men lè w imajine w menm yon granmoun, yon granmoun fin depanse kòb, mete w lekòl, fè konbyen, fè tout tan sa lekòl menn, nan etidye lòt bagay menn, epi anyen pa janm mache menn, ou ret la w ap swiv, w ap gade. Tablo moute, e pa tablo non, diplòm moute pil sou pil, tankou e tablo. Anyen pa janm regle. Ebyen, bon, bagay la, ban m di trè senp, ban m di l trè senp. Paske ou fè dèzane lekòl, ou tèmine, ou diplome, tou sa, w ap rete sèlman travay. Sa vle di, ou pase plis etap ke etap ki rete yo pou jwenn travay. Sa vle di lekòl la kote fini, diplòm nan ou bezwen an, ou gentan fin pase tout etap sa yo. Kounye a la rete sèlman pou jwenn travay. Kounye a la sa w ap fè, mete w plis aktif, pa chita, m pa, tankou ou se yon jèn parèy mwen, m pa renmen wè lè yon jèn chita bò lari an ou p ap fè anyen paske m se yon jèn, lè yon jèn ap mal, tankou lè yon jèn ap chita ba li pa gen anyen, li p ap travay, m santi kòman l fè m mal. Ou konprann? Men ou gen ase, ou gen ase tan pou m di ase tan, olye w chita, mwen te ou, m t ap chèche travay, m mande lòt zanmi, lòt ti kamarad de klas tou sa. Non, bon. Bon, nou bay kanmenm, ou konprann? Se pa chèche m pa chèche non, m di w sa deja. Bon, pou konnen, m pa konnen èske se poko chans pa m, paske m byen chèche, m byen chèche, gen kote w ale, yo di y ap rele w, bagay sa yo, mwen kwè se poko chans pa m. Bon. Bon, ebyen e konsa l ye frè m. Antouka, m pa konnen nan pa sa m ye. E m swete w ke ou fè sa m di w fè a, ou travay, kontinye, kontinye, paske lavi a se yon lit li ye, fò w kontinye lite, ou konprann. Pa lite yon de twa jou epi ou kanpe, ou konprann. Se kontinye. Bon, mwen m te konn ap di nan lojik, kòman yon nèg fè fimen, kòman yon nèg fè bwè kleren, monchè, gon de sitiyasyon w ap travèse, si w pa bwè, w pa fimen, konnen ou gon Bondye fò avè w, k ap swiv ou, k ap gade w menm, paske nan etap, nan sitiyasyon sa mwen ye a la menm, si m se yon nèg ki te, m te ka di w. Ou ta bwè, ou ta fimen? Wi. Enben, bon, bwè a fimen an, li egziste vrèman, men. E pa li ki solisyon an vre. Li pa solisyon an. Solisyon an se ke se travay epi pou w reponn a bezwen w, ou konprann? Antouka frè m, sèl sa m t ap di w, pa janm dekouraje, toujou kenbe fèm, toujou ap chèche, ou konprann? Toujou ap chèche. E m pa rete non, paske an pasan m ye. Lòt fwa ankò menn. Ok frè m, n ap pale. M ap rele w atò. M wè w pa ban m bri an. M ap rele w, m ap rele w, m ap rele w. Gade pitit gason m, pitit gason m cheri. Kòman w ye? Anfòm wi, Jezi. M pa tande w, m pa wè w. Bon, ou pa chache m, ou pa wè m. Si w te bezwen m, ou t ap chache m, ou t ap wè m. E pa fòt mwen non pitit gason m, ou wè m pa ekran. Manman w sitèlman pa byen. E sa k fè w wè m al sou telefòn nan, s on moun kite mesaj pou mwen, m nik li l m fè w repons. Men afè pou m al nan telefòn, pou mwen chita nan telefòn, tèt mwen sitèlman pa byen pitit fi m, pitit gason m, e pa fòt manman w non. Bon, sa k pase menm? Ou kapab di m sa k pase w? Bon, eskize m wi. Avan tou, bon, semèn pase m resevwa yon lèt devan baryè lakay mwen. Premyèman, lèt la pa gen non sou li. Lè m ouvri l epi m wè se sa k ekri nan lèt la Jessica vwayaje. Ay la menm se mwen menm k ap pale a Jessica. Donk li te gen menm genyen pou nou te al pwomne. Men m kwè se yon bagay konsa k fèt. M pa konnen si se vre non. Kòm m jwenn ou la, lakay m ta prale, Bondye fè m jwenn ou konsa la, men m ta renmen konfime avè m si Jessica vwayaje boo. Bon pitit gason m, Jessica vwayaje, men se pa t konsa te vle pou Jessica t ale, pase Lundi sou rezidans, Jessica sou rezidans, yo depoze yo depoze ansanm. Le moman k pase yo rele Jessica yo pa rele Lundi. Non, avan tou, byen ke si m nan yon, si mwen ak pitit ou, m pa kwè si lè ke m resevwa lèt la m pral konnen tout bagay sa yo. Jessica pa janm repete sa yon jou, men ke ou menm manman Jessica ou poko janm di m sa, si Jessica te sou rezidans. M pa kwè yon bagay konsa. Bon, m met tèt mwen nan yon espas m vrèman vekse sa k fèt la. Pa gen ki rezon m fikse, premyèman m ap envesti nan yon fi konsa, bay tout mwen menm. M envesti nan fanmi, sa demontre m vrèman, se swa aparans jiska tout sa l t ap di m yo, tout sa ke yo t ap di m yo, eskize mwen, m kwè se sou aparans tout sa te ye. Li pa t sipoze konsa. M nan yon fanmi, yo toujou konsidere m kòm pitit gason, men an reyalite, aparans li te ye. Vrèman, m santi m viktim. Wè, kote m kanpe a la, m pa nan nòmalite m. Pitit gason m, Jessica te renmen w e m te renmen w nan fanmi an. M te renmen w pou te nou pou te se yon fanmi. Ok, men eskize m pou sa k pase a. M pa t panse si sa t ap pase konsa. Sa k fèt la, li deja fèt. Ah, pitit gason. Alò, ou pa ka kanpe, ou pa ka di m Jessica pral vini ankò. M santi m pa gen pawòl pou m te ka di w ankò. M pa di renmen a distans pa bon non, men jan sa fèt la, li montre m ke Jessica se swa aparans ki t ap pran. Pa t gen yon vrè lanmou. Se mwen ki t ap bat kò m, men pa t gen yon vrè lanmou non vrèman. Alò, m pa konnen si lavi kontini, ou konprann, m pa ka imilye w, men ke m santi tout sa m t ap fè yo, m fè yo an ven. Ou pa fè yo an ven pitit gason m, manmi w toujou la. Manmi toujou la. Ou toujou pitit gason m, m toujou renmen w. Alò, Jessica vwayaje, ou pa konn kiyès ke l pral rankontre. Gen plizyè lòt moun, ou konprann? Se sa. Sa vrèman veksan. Bon, menm fanmi m, zanmi m ap di Fanfan sa k pase. Alò, m vrèman, vrèman dezole. Konsa, manmi. Pa eskize m pou sa m di w yo, men pa panse ke ou pral gen yon pitit gason ki pral tann Jessica, pa panse sa. Pitit gason m renmen w, se pou sa m te swete. Manmi, ou pa bezwen kriye, dakò? Dakò. Sa k fèt la, l deja fèt, li pa refèt ankò, dakò? Se pa sa m te swete non. Gade nan kisa Jessica mete m. Èske Fanfan pa t bezwen di tout bagay sa yo? Jessica mete m nan sa. Li konnen m renmen. Bon, kòman m ap fè al lakay mwen? Mesye, genlè mwen ke m ap reflechi avèk lavi sa, m ri. Wi, mwen ri. Paske lè m ap reyalize, m santi m se yon boul mirak wi pou Bondye. Paske gen de fason ke Bondye itilize w lakay li, franchman, ou jis pa gen mo pou remèsye l. Senyè, mèsi pou tou wi. Anfen, ou wè Bondye? Hum, yon granmoun moun te dwe chak jou, pa dwe pase yon segond san w pa adore l. Li twò gran. An pasan, mezanmi, m sezi wi. Kalkile w pa kenpòt moun non. Paske jan ke Bondye voye nouvèl sa pou frè Kilo a, franchman gen moun ki sou jenou konbyen fwa ke Dye poko itilize l pou l di ki misyon. Ak jan ke Bondye rele frè Kilo, pa mwen menm li pase wi. Anfen. M pa m santi bon franchman m pa konn kisa ke m te kapab di wi. Epi tou, lè m di frè Kilo bagay la, fò ta di l pa t atann avèk sa. Mezanmi, piko frè Kilo pa pran sa oserye non. Bagay Bondye pa konn pa serye non Senyè. Bon Senyè edel a kenbe, edel arete epi lakwa. Epi tou fòm priye pou frè Kilo. Fòm edel priye pou l pa tonbe nan tantasyon. Paske travay lè ke si Bondye relew li baw fè yon travay, ou dwe pran sa o serye epi ou dwe konn sa wap fè. Senyè menm jan sèvitè la te di Senyè li pa gen mo. Men Senyè ede frè Kilo kòm se ou menm ki relel edel paske m santi batay la twòp pou frè Kilo wi. M santi frè Kilo pa t atann avèk sa.